just fè l paske m te konnen m pare pou li e se sa m t ap fè nan moman. Ok. Ok, sa vle di gen bagay ou pa oblije eksplike piblikman Dodo. M ka konprann ou. Men èske. Bon la famille kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Bon, se jan ke nou wè intro videyo a, se sa menm. Sa ke ki moute nan tèt ou, se li menm. Jodi a ke nou vin pale de Dodo. Jodi a la nou pa gen lòt moun avèk nou, se Dodo Degoutan. Dodo te fè yon tweet sou paj Instagram ni, konsa ke li te pibliye l sou TikTok, kote l te di ke l ap touye tèt li. Tweet sa te choke tout moun. Tout moun t ap poze tèt yo kesyon, kisa k ap pase? Ki pwoblèm Dodo genyen? Èske se travay ke l pa ka al travay? Pa bliye, nan yon live ke Dodo te fè, li di pa mwa si l ap travay sou YouTube, li ka fè plis pase 10 000 dola. Lè m ap pale w bon dola, pa dola n gen Ayiti a non mezanmi. Pa dola ayisyen m ap pale. Nou konfonn ba yo. 10 000 dola vèt. San konte lòt paj Dodo genyen tankou TikTok, Instagram. Bon, aprè Dodo te fin fè tweet sa ke li te di ke li santi l pa kapab ankò ke l ap touye tèt li, fanmi l, zanmi l yo a eskize l pitit li paske li pa gen lechwa ke tiye tèt li. Dodo te oblije vin fè yon live pou l eksplike ki sa ki koz ke li pran desizyon sa, oubyen ki te pran desizyon sa, Dodo pa fè sa, ki te pran desizyon sa. Dodo vin eksplike se jan sistèm peyi Lèzetazini an ye, se jan ke vivasyon an ye lòt bò a, se jan ke pou w adapte w nan peyi sa k ap ba l pwoblèm. Dodo fè w konnen lè w pile peyi Lèzetazini se kòmsi se yon telefòn ke w reset. Se kòmsi se yon timoun ou fèk fè. Imajine w, yon moun k ap leve chak jou al mete lè nan travay, avèk yon moun ki chita dèyè yon telefòn oubyen yon konpitè pou l ap fè plis pase 10 000 dola ke yon bon jou ke l leve l di w l ap tiye tèt li paske twòp bil nan mouda l, twòp bagay. E ou menm ti malere k ap moute desann, k ap fè ti bras. Yo, se poutèt sa yo di w Lèzetazini se yon peyi glise l ye. Se yon peyi ou mèt te mache sou 13 pou pa pile 14 ou, y ap fè w pile l. Dodo te oblije fè yon live pou l esplike fanatik li yo, moun ki renmen l yo, moun k ap poze tèt yo kesyon kisa Dodo genyen. Dodo vin bay rezilta. Dodo vin bay verite a pou pa nan doute, pou pa panse se lòt pwoblèm ke l genyen. Dodo gen pwoblèm bil, bagay yo twòp. Imajine w, jenn ti gason, ou gen pitit nan peyi a, tout sa yo sou kont ou, madanm bagay, si yo p ap travay menm, se tèt chaje. E yo pa bay papye. Se sa, Dodo menm fè w konnen, li gen ide kite peyi a, men l pa wè ak ki kòb e kòman ke l ap kite l. Yo pa ba l opòtinite pou l wè kote l ka met tèt li, si se Brezil, si se Chili, si se Sendomeng, si se Meksik, li pa wè kote paske li menm li prèske pa gen anyen nan men l. Èske nou konprann sa m ap di w la menm? Yon aktè, yon komedyen, m te ka di yon komedyen tankou Dodo, yon nèg k ap siyen pou bay de vètman, yon bon jou ke l santi ke se tèt li ke l ka touye, m pa bezwen di w ou menm ti malere. Ou menm ti malere k ap mete dezèdtan pou 17 dola, 7 dola w, w ap bat dlo pou fè bè dèyè a. Ou wè Dodo, yon nèg ki te di ke l ka fè plis ke sa, guys. Se pwouve, nèg la moutre w ke Lèzetazini ap vann ou an, se pa sa. Se pa sa, guys. Ou konprann? M p ap kenbe nou twòp, guys. Ann al swiv live ke Dodo t ap esplike kisa ki koz ke li menm li t ap al touye tèt li. Ann swiv a Dodo. Sa gen plis, m ka di sa gen plis, m ka di sa gen plis ke 5 mwa ke m ap goumen, ke m ap goumen avèk yon strès. Plis ke 5 mwa, m ap goumen avèk yon strès, m ap goumen avèk yon, m ap mennen yon konba, konba m se mwen sèlman ki konnen m ap mennen l, paske m still toujou ap fè ti kontni, m still toujou ap pataje ansanm avèk moun, men anndan m, m konnen kòmsi m pa nòmal. Ou konprann? Men m konnen anndan m, m konnen se dechire l ap dechire. Ebyen, Kisa k pase? Tout moun konnen, tout moun k ap viv Amerika, depi w gentan pile sòl la, ou te mèt te gen 3 jou sou sòl la, ou konnen egzakteman ou adapte avèk yon lòt sans de vi. Ou pa menm moun nan ankò. Se kòmsi ou vin refèt. Depi w pile sòl Amerika, se kòmsi ou vin refèt. Ok? Se kòmsi ou vin refèt. Ebyen, e, piga m blanch, piga m fè sida, oh mon Dye. Gade sa w ap pwononse sou mwen. So, se egzakteman sa ki vin pase men. M tonbe Amerika, m vin refèt, e tankou m ta di w m reset, men reset m reset la, m pa janm ka alèz vre a vi sa. M pa ka alèz a vi sa ki vin moute, ki vin rann mwen kote ke m pa ka fè agoch, m pa ka fè bak, paske m gon fanmi ki konte sou mwen, menm ke m ta di m ap bak, yo pap dakò bak mwen an, jan m vle fè bak la. Ou konprann? Peyi a pa ban m okenn mwayen kòmsi pou m ta di ok, m ap fè yon lòt kout tèt. So, ya, se sa anpil moun pa panse. Gen anpil moun, lè w di, lè w plenyen ke ou di ou pa ka vrèman adapte w avèk vi Amerika, yo just di w, why ou pa tounen lakay ou, why ou pa sesi, ou pa sela. Ban m di w yon grenn, ban m di nou yon grenn bagay jodi a. Ou wè depi w gentan pati, ou kite peyi w, ou al nan yon peyi blan, ou al nan yon lòt peyi, imedyatman, fanmi w mèt pa t janm ba l anyen, ou mèt pa t janm voye anyen pou li, men l gen espwa sou ou. Ki dira pou pitit ou, m pa bezwen di w non. Fanmi w, paran w, yo gentan gen espwa sou ou paske w deyò. Paske yo konnen depi w pran, depi w sòti, fòk ou antre avèk sa k bon. Èske w konprann mwen? So, m ale, vrèman vre, m rive nan peyi a, m pa t atann avèk konba sa yo. M pa t pare pou jan de sitiyasyon sa yo. Kòmsi m ap viv, kòmsi m pa konn kilè m ap bout. Konprann? Detanzantan, detanzantan ou tande wi, gon bagay k ap pase, ou pase isi, ou pase la, ou pase lòt bò. Moun k ap di al travay yo, ban m di nou yon grenn bagay. Si ke depi lè m te rive Amerika pou jiskaprezan, pou jan bagay yo di a, but m te just p ap, m te still p ap travay, m pa t ap konsa. M pa t ap, m t ap, bon, kòman m te ka, m t ap gon bagay mal kanmenm, tande guys, si m pa t ap travay. M ka di, travay ke pou m ta fè oubyen jan pou aktivite yo ta pran, li vin parèt difisil pou mwen plis paske e peyi a vin rann e tout migran yo, tout moun ki fèk vini yo, yo vin rann ka a difisil pou nou. Ou konprann? Men pa gon moun isi ki ap antre isi ki pa ap chache yon bagay pou l fè, yon fason pou l reponn a bil li. Ou di m wi, se just al travay. M di a m travay. M ka, m travay, m just pa wè kòmsi kisa m ap regle avèk travay m ap travay la baz. Men m travay. Sa k peye bil mwen, sa k pran swen pitit mwen. E nou? Non, se travay m travay. Ou konprann? Men m just vle fè n santi ke m just gon doulè anndan m. Ou konprann? M just gon doulè anndan m paske m se yon ti jèn. M konn tout efò m fè. M konn tout tray m pase, tout pakou m.